Life is not always the same for everyone. Some people are born with inheritance, some others don't have anything to turn to. Because of that situation, these people resolve to living by ravines and around the mountains. The government, through the construction unit of housing and public buildings, tackles this issue in all its dimensions. Went up to the neighborhood of Jalousie. With the people, the government launched Jalousie in Colors. Alorijin, katye se te yon katye kote timoun te konn vin monte kab. Pa la swit, li vin yon katye kote te gen des eksperyans de pwostitisyon, katye a vin gen ouvriye k abite ladan li, li vin gen machann k abite ladan li, katye a vin gen lekòl, katye a vin gen tout bagay. E jalouzi a se pa yon bagay yon bon jou yo leve yo fè konsa. Sa di ke lide de reyabilitasyon katye a se yon ide ki etidye o pli wo nivo di gouvèneman, avèk lè teknisyen, eksetera. Sa w wè la a, anfèt, se de pwojè n ap fè pou n amelyore kondisyon moun yo enpe, men gen de pwojè bokou pli serye nan zòn popilè yo, nan zòn. Lè nou di ke n ap fè reyabilitasyon de katye, stil de katye sa, nou deja konnen tout bagay byen ekri, menm si yon patnè ta vle evre pou gouvènman an kapab toujou genyen de piblikasyon kote ke li klè sou la demach a swiv, depi enjenyeri sosyal la jiska nati aksyon ki gen pou fèt yo, analiz dè risk, prevansyon de risk, eksetera, eksetera. The engineers of the construction unit of housing and public building mapped out the entire town. They numbered each house and identified via satellite approximately 8,000 houses. Nou te pwente yo, gen plizyè resansman ki fèt, gen apeprè 8000 kay nan Jalouzi. Bagay ki trè byen etidye. Nou ale, nou fè relve, nou mete l sou kat, nou gade pou nou wè. Menm koulè yo, se pa o aza ke nou ba yo koulè yo. Donk, avan menm ke nou kòmanse fè koulè yo, nou gentan montre w de plan ki montre w kòman l ta pral ye dabò. Donk, nou gen pozisyon de chak kay yo, nou gen kowòdone jewografik, GPS yo, sou tout pozisyon yo. Avan nou pentire, kay ki merite fè yon andwisaj, nou fè l. Kay ki te gen krak, nou repare yo. Kay ki merite yon ti reparasyon, nou fè yo. Avèk moun nan kay yo, avèk moun yo, nou fè moun yo patisipe ladan l. There are a great number of unemployed young men and women who took more than 2,000 jobs, which allowed money to circulate, resulting in the reinforcement of the country's economy. E gouvènman fè yon travay tout pèp e pou pèp li ye, nou patisipe ladan l. M gen yon ekip 8 nèg avè m la, n ap frape kif kif. Kay nou gen yon afè de yon douzèn kay sou kont nou la, nou gentan fini l nan 4 jou. Ay sa e dènye kay nou n ap fè la pou n. Pa okipe moun k ap di w fò w ta retire katye sa a, monte yon mi devan l pou moun pa, non. Tou di lè w gen yon katye enfòmèl, fòk ou konekte l avèk katye fòmèl ou a. The Martelly-Lamothe government decided to give these people all their dignity, make them feel there are people thinking for them. There isn't a society without the integration of social classes. Travay la anpil, e m wè travay la tèlman bèl. E kay yo tèlman te lèd tou, e m wè katye a vin bèl anpil, mwen renmen sa. Lè moun nan viv ti kay li pentire, bagay sa yo, li chanje mantalite, li kreye le sens de la propriété, moun yo respekte kote l rete a, moun nan vin fyè. Gouvènman Martelly-Lamothe, nou kontan sa l ap fè a, e n ap toujou sipòte l nan tout sa l ap fè. N ap klere katye a lannuit pou mete moun yo an sekirite. Gen de malerèz podyab k ap pran de gwo chòk. Basen kase bay, nou fè 2 kilomèt koridò betone avèk tout drenaj, kote ke n ap pran tout dlo, nou mennen jantiman vè ravin sa, ki se yon ravin ke y ap kire. Beatrice Maurice is a 35-year-old who is living in Jalousie with her brother and two children. She is a beneficiary of Jalousie in Colors. Pifò kay yo pa t krepi, te toujou blòk yo senpman, pifò kay yo pa t krepi. Sa vle di travay la vin fèt, li vin pli bèl. Yo krepi, yo andwi epi yo pentire pou moun yo. Mwen menm se gratis, m pa bay kòb, m pa fè anyen. Te gen masonri, te gen bò chapant, tout bagay, paske lè kay yo wo, yo oblije fè chafo pou yo rive pou mason an ka voye grenn nan kay la. Men nan moman la, tout bagay, tout travay sa yo fini, yo pran fen, e aktyèlman la, e penti a k rete la, e dènye pati a, e ladann n ap frape la aktyèlman. Bon, m panse ke travay la se gouvènman Martelly Lamothe la, de konsè avèk la mairie de Pétion-Ville, e n ap tou pwofite voye yon bèl kout chapo pou mérès Pétion-Ville lan. E answit, ann ankouraje gouvènman Martelly Lamothe la, paske nou wè ke se yon gouvènman ki gen volonte pou l travay. M ta renmen ke popilasyon an epi tout lidè nan kominote yo rejwenn ak gouvènman an tou pou nou fè de travay e de se jan. M remèsye premyè minis lan, paske vye kay la te koule e li k ranje l pou mwen. Mwen di l mèsi ansanm ak prezidan. Si prezidan an pa t la, m pa t ap jwenn li. Se prezidan an k mennen l la. Men m te gen panno kay mwen ki te kraze, m p ap travay, m pa wè kijan pou m te fè pou m te òganize m. Alò kounye a la, lè m gade, m wè bòs yo parèt sou mwen, tout moun parèt, enjenyè parèt, yo pran mwen fè m pati, avèk sa yo fè tout nesesè pou mwen. Tout prezidan gouvèlman k pase, e sèl Michel Martelly ki fè travay sa. Apre sa pa gen ankò. Paske Lamothe antre a 11 è edmi nan site a. Nou pa janm konn jwenn premye minis ki antre nan site Maria. E sèl Laurent Lamothe ki konn fè sa pou nou, ki fè sa. Apre sa pa gen ankò. Premye minis lan te parèt la, li te parèt la, avèk sa, li te gade tout kay, li antre nan tout katye a, li wè kijan tout n ap viv. Avèk sa, li mete, li di ke il fo li fè yon netwayay, il fo ki fè yon pwòpte, il fo ki fè tout bagay pou pèp la. Minis la, m byen kontan. Sa vin fè kay la. Li fini, kay la fini. Konprann? Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Pa gen okenn gouvènman te konn fè. Aristide pa fè l. Vòlè te vòlè. The town's committee has been seeking the means to improve the living conditions of its residents. Prayers went up and the blessings came down. Di premye minis nou, minis pa nou an, papa nou, ki ede nou anpil nan site a. Nou te gen pwoblèm fatra sa. Lè dlo a desann, moun se retire pitit yo, leve dalo, retire fatra. Nou menm komite a, nou fè demand avèk Premye minis Laurent Lamothe, li reponn nou 11 è edmi di swa. L ap desann nan site a vin wè kòman nou dòmi, kòman n ap viv. Nou pa janm gen yon moun ki fè sa. Si tout gouvènman ki te pase te fè sa Tèt Kale fè a, monchè nou t ap gentan lwen. Se premye fwa nan vi m, etanke Lavalas, m p ap wont di l, mwen toujou di l, etanke Lavalas, se premye fwa m wè tèlman premye minis lan se yon moun 11 è di swa li ap rantre nan tout zòn nan, li rantre nan tout kay, m di w ti pitit la pandan l ap mache, li tèlman li livre lapopilasyon an, Ti pitit la pap li pran janm ni. E men jodi an swivi pitit sa premye minis lan ak gouvènman an antye ap fè l. E se gras tou avèk Laurent Lamothe, Michel Martelly k ap travay pou pèp la, tankou l te toujou di nan diskou l. Ansanm ak Tèt Kale! N ap travay Tèt Kale! President Martelly and Prime Minister Lamothe understand that well. They decided to connect the popular areas to the surrounding neighborhoods for a better looking Haiti. All that shows the Martelly-Lamothe government is not just in writing or in talks, it's taking actions. Tèt Kale! With the Martelly-Lamothe government, Haiti is stepping forward.